li wè l renmen w vre, li fè yon moun al reprezante kòm papa, kòm papa w, a vle di, kòm manman l. Li te renmen w tout bon vre. W ap di, Hum, men bagay sa a boulvèse m, chak lè m panse avèk sa, m kòmanse pa vle wè Simon. W ap di, pitit, se pa w pa vle wè Simon non, e pitit la k nan vant ou a wi ki pa vle wè Simon. Depi fi an ansent li pa vle wè nèg la. Lè w fè ti pitit sa, l ap sanble a Simon tout bon wi. Ki pitit w ap fè menm? W ap di, Hum, yo di m se yon ti gason m ap fè. Non, yo di yon tifi m ap fè. Yo di yon tifi m ap fè. Yon tifi w ap fè? A men kòman w ap rele l Simòn? Kòman m rele l Simòn nan? W ap di pitit Simòn ye, w ap rele l Simòn. Oke? Ou mèt tou ba l non, rele l Simòn. W ap di kòm se ou menm ki marenn. Men gen lè Boston pa vin batize pitit. W ap di pitit, m di w sa, pa fè bagay egare. Si w kite Simòn jodi a lè yon lòt fanm ap pran l. Paske l pa gen madanm, l ap vire nan lari a. Tout fanm ap chache yon nèg tankou Simon, yon nèg k ap peye lekòl pou ou, k ap fè dis, k ap fè dat. Hein? Talè m fout pran l nan men w. Lè m pran l nan men w la, w a di m se yon move zanmi. W ap di jwe w ap jwe. A, m konnen w pa t ap janm fè bagay konsa. E jwe w ap jwe, w ap di jwe m ap jwe, jwe m ap jwe. Si w depi w pa vle yon nèg, nenpòt fanm ka pran l nan men w, ou pa ka ap jwe egare. Anben, m ap panse avèk sa paske m kòmanse pa renmen Simon ankò. W ap di, ou pa ka pa renmen l, se premye mennaj ou. Ou ka gen pwoblèm avè l. Menm lè w ta kite l, w ap toujou chonje l. Paske se li menm ki debouche koka w. Paske fanm pa janm bliye premye nèg ki debouche koka yo. Pa bliye mo sa yo non. Fanm pa janm bliye nèg ki debouche koka yo. Ki met yon lòt nèg souvan tou. Depi nèg la mal fè l, w ap panse avèk nèg ki te kreve w la. Pitit fè respè w. W ap di, hum. Anben, m ap wè sa m ta fè paske Simon se pa li k nan tèt mwen la. Bon, depi w wè Simon pa t nan tèt mwen la, m konnen fanm ou ye e fanm mwen ye tou. A vle di, w ap aprann nès, ou gentan jwenn yon nèg ki doktè. Ou konprann? K ap ba w pawòl, w ap tonbe wi. Moun yo ap panse se vre lè w ri a. W ap di, a, ou ri? Ou ri? Kounye a la, m gentan wè kiyès wi, genlè doktè, jèn ti doktè ki konn vin anseye a, e li menm k ap ba w pawòl, paske l pa gen pitit, li wè w ansent tout tan di l ta renmen fè yon timoun. W ap tonbe ri. Kòmsi moun ap panse se reyalite. Kounye a la, menm kote w ap di pitit, bon, ou pa konn sa k mennen m vin la? M te kwaze a papa w wi. Si tèlman papa w ap pale, papa w pale tankou moun tèt pati. W ap di, ou di l kote m ye? W ap di, oh piti, pa lestomak ou non. Kòman pou m di papa w? M pa di l bagay konsa. Yon sèl bagay, kè m fè m mal. Kè m fè m mal pou papa w anpil. W ap di, anben, se pa mwen menm, se papa m ki koz sa. Si papa m te jere m, te pran swen m, antrene, te montre m kijan pou m jere relasyon m, m pa t ap janm sove kite kay la. Konprann? W ap di, anben, jan papa w pale epi, menm lè w ta mouri jodi a, li pa pral nan antèman w non. Paske pou sa l te fè pou ou, bagay ti dat. Kounye a w ap di, anben, ap fè pa l, ap fè pa l, ap fè pa l, gras a Dye m gen bèl kay, mwen gen mari, bagay. Kounye a w di, o, ou gen mari, ou menm ki fèk sot di w ap kite Simon, ou gen mari. W ap di, m ap gade m wè kote w ye. Epi kounye a l ap tonbe ri, manmzèl antre nan chanm li, l ap ri.